Yo men, sa k pase menm? Ah, kounya mwen a ti valiz ou ap mache. Papa, ou dèyè vòlè wi. Non, papa. Deja m tande nou ap site nan zòn nan la, frè. Kòman sa? E, an palan de sa menm, Ben nan tèlman fòkè menn. Tout sa w di l, li di w pa l menn. Kòman sa? M pa konprann misye menm non menn. A vle di, a vle di, misye menm. Oh, men, men, men. Oh, a bon mache sou non menm. Sa k gen misye? Mache sou non li. Sa k pase menm? A biwo la non menm. A biwo la. Bay lavi dwèt. Kijan manman w ye? Sa, oh, granmoun sa frè m. Kwa granmoun nan fin tòg nan menm man? Se ke w ap pale tenten. Oh, oh, misye ap pale. Yo, granmoun nan fin tòg. Kwa ret, oh, oh, m pral ba w plezi. Esplike m, esplike m. Retwo kat mwen an frè m. Kwa granmoun nan pran avan l al legliz? Sa w di la? Sa pa anyen, kounya pou l al nan jèn, e retwo 11 li mete. Oh! Sa w di m la a? Ah, manti w ap bay wi. Bon, m pral ba w plezi nèt. Granmoun nan kounya e kalifa l mete nèt nan pantalon m yo bout. Mèsi. Manman! Manman frenk! Manman! Manman! Oh oh oh! Manman!